Bonjour, bonsoir, sa depan de lè w pral tonbe sou videyo sa. Non pa m se Voun, Chèf Èv, jan li ye Vin Cuisine pou moun ki abitye ak non sa. Jodi an se yon plezi pou mwen pou m pataje yon bèl vlog ansanm avèk nou. M chwazi fè voice over paske lari an te gen bwi e lè m retounen lakay mwen gen anpil aktivite ke m t ap mennen ki gen lòt bwi ladan l paske ti Eva te vin sot lekòl, li t ap gade televizyon, li t ap gade kèlke vlog ki sou chanèl la, donk pou evite, mwen te chwazi mete vwa. La mwen prale regle koze linèt paske linèt mwen chanje. Mwen te gen randevou nan yon espas pou sa. Donk se la m prale la, m ape fè yon ti kout videyo ladan l, n ap wè l, se anndan mwen rantre. E mwen remèsye tout moun ki deja abòne ak chanèl la, ou menm ki tonbe sou li pou premye fwa, pa bliye abòne avè mwen. Li di m ap itilize menm sa m te genyen an. Li pa dakò? Anben, pran l. Pran l. E wè m bezwen wè. Gad nan glas la pou wè, m wè l nòmal wi. Wi. Li nwa, li. Nòmalman m gentan sot regle zafè linèt la timoun m gentan pase de lòt kote mwen bliye filme pou nou. M vrèman bliye si m tap fè vlog bagay sa tèlman pa nan sanm. E mwen te gen kèlke bagay ke m te bezwen nan Walmart mwen menm ansanm avèk bòfrè m nan nou tou pase regle sa. E m te bezwen yon chajè pou telefòn mwen an ki kraze e chajè m kraze e pèdi donk m pase pran youn avan mwen ale fè lòt kous ke m te gen pou m te fè pou jodi an. Mes amours, jodi an m fè tout efò m pou m pote yon vlog pou nou, men plizyè kote m ale, m bliye si m t ap vlog. Mwen bliye konplètman. Mwen pa pran telefòn nan. M gentan, lè nou wè m sot nan bagay linèt lan, mwen gentan pase nan 2 lòt kote ankò. Epi aprè sa m pase Walmart pou m al dèyè yon pwodui pou ke m kapab fè yon kòmand ke m genyen pou m remèt jodi an. Men malerezman mwen bliye, mwen bliye. La mwen vin dèyè pitit mwen an ki te gentan sot lekòl ki vin kay tonton l. Donk mwen vin pran l pou m al antre lakay la. M ap fè, m pral fè manje, m ap eseye fè yon fason pou m fè, pou m ajoute l nan vlog lan. Menm si nou pa wè tout preparasyon manje a de A a Z, men m pral fè yon bon ti manje la ki se diri, sòs pwa kongo e poul peyi ladan l. Donk m ap vlog pati sa tou pou m kapab pataje ansanm avèk nou. Epi n a jwenn ankò. Ok mes amours, donk ann kontinye gade vlog la ansanm avèk nou. Di moun yo bonjou. Tout moun. Epi, mami Voun li sanble tankou yon timoun avèk cheve sa. Mwen m plis sanble avè w lè m penyen konsa? Wi. Tèt chaje mes amours, n ap wè talè. La, jan n ap gade a la, mwen menm avèk Eva nou gentan rantre, Bèbèt poko sot lekòl. Pou kounya se nou 2 a ki nan kay la, maten an m te pou kont mwen. Kounya li vin vini, sa fè nou 2, ou gen pen. Donk, mwen pral rantre nan fè manje pou ke m kapab al travay nan semèn nan. Ok, w ap ede m fè sa w ka fè. Donk, mes amours, ann kontinye vlog la, ok, mes amours. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa ou sou chanèl Manmi Voun, Manmi Voun, oubyen jan li ye vin cuisine Chef Ève, ki pote yon bèl ti vlog pou nou. M renmen lè m jwenn tan pou m pataje ti moman sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, pataje, like ou menm ki fèk tonbe pou premye fwa sou chanèl sa. God. Bis lan te an pàn. E sa m wè, m wè lè m gad lè a la, m wè l gentan 20. Wi, epi tout moun te pati. Epi tout moun t ap vizite. So, mes amours, manje a gentan pare, nou gade pwa la, waw! Mwen mete joumou ladan ansanm avèk kawòt, ok mes amours? Men diri a, byen bèl, se ri jasmin ke m jwenn, se li menm mwen kwit. Manje a vrèman gou timoun, paske Vava Bèbèt gentan goute ladan. La se pat bonbon siwo nou an ki te gentan prepare, nou pral kouvri l, nou kite l repoze pandan ke nou pral mennen Bèbèt nan dans. Jodi a se yon jou ki tèlman fatigan pou mwen. Mwen gentan fin fè manje, jan nou sot wè a. Mwen kite bonbon an, mwen kite pat pou bonbon siwo a ap repoze, paske lè w fin prepare li sipoze pran yon tan de repo. Epi m pral kouri lage Bèbèt nan lekòl de dans li. Anfèt, vandredi dènye se te kloti ane dans lan. Donk nòmalman, jodi an se dènye jou l pou kisa m ka di? Se dènye jou dans li, se jou fun li, yo pral bay blag, amize yo, griyen dan yo ansanm. So, m oblije al lage l, m gon moun ki ta vin pran l al lage l pou mwen. M ap rele moun nan m pa ka jwenn li. Donk m oblije ap kouri, lage l nan lekòl de dans lan, kouri retounen mete bonbon an nan dife. Epi aprè sa pou m tounen al chèche l ann avèk mwen mes amours. Sa konbyen m ye la? 40. Mes amours, li gentan 5 è 29. Elizabeth dwe nan lekòl la a 5 è 30. So, m gen 1 minit pou m rive. Ok, m tou prè lekòl la la, ban m montre nou. M kwè e la wi. M manke pèdi. M manke bay gaz ale pi lwen toujou. Because lots of people were disrespectful, but there were some people at lunch who were respectful, and some people were disrespectful. So that's Mwen a 1 minit, 5 è 30 pil. Randevou a se te 5 è 30, so. We didn't. Mwen apèn ap rive nan lekòl la. Men lekòl la. We also got some tea inside the bus. So, yeah, mes amours. Nou tout k ap gade vlog lan jodi an, mwen di nou mèsi, sa fè m plezi anpil ke nou abòne avèk chanèl Mami Voun nan. And, yeah, kontinye gade mes amours, pataje, like pou nou. Bebe. Wait, I can see your underwear. Wait, wait, close the door, close the door. Eh, bebe, Lizzie. Babette! Liz, ou toujou ap wè la cha 7 è lan? 7 è? Ok, m ap vini depi a 6 è 30, ok? Yeah. M gentan lage Bèbèt, jan nou wè a mes amours, kounye a mwen tou ap retounen lakay mwen sou pa m. Mwen pa menm fè, m pa menm fè yon minit kanpe lekòl lan. Mwen tou retounen la pou la. Randevou se randevou, fòk m al fini fè sa m t ap fè a. Wè, ti bagay sa yo leve nan bouch mwen ankò. Se yon pwoblèm bagay sa yo. Depi m strese, piw, yo retounen. So m gentan pase siwo myèl sou li yè swa lè m santi l ap grate m nan, paske nou konnen myèl lan se yon antioksidan. Li ede ke herpès labyal sa yo, yo seche rapid. Donk se sa k fè m mete l. Si w pa gen siwo myèl la, ou kapab mete sitwon, oubyen ou kapab pase yon ti lay, oubyen ou kapab itilize vinaigre de cidre pou kapab tanponnen l de tanzantan. Lave men w epi w pran yon ti koton, ou tanponnen l, l ap seche vrèman rapid. Nòmalman, herpès labyal la, se yon bagay ki nan san w. Se yon viris ke w trape depi w piti. Moun konn pran l pandan w gran tou wi, paske li se yon bagay ki ratrapan. Si w ap bo avèk yon moun, w ap bo yon moun pandan ou genyen l, li fasil pou ke w transmèt li. Solèy la cho. Donk, li ankourajan lè w genyen l pou pa nan anbrase moun, paske li transmèt. Se yon viris ke w trape, e otomatikman ke w trape l, li rete nan san w la. Se de bagay natirèl ke w kapab fè pou ede w chak fwa ke w genyen l. Men se pa yon bagay ki pral eradike, jan moun yo di, nan san w rapid, rapidman konsa. Oubyen m pa konnen, moun famasetik yo, yo pa chèche yon fason pou yo ba w yon medikaman ki kapab soti l nan san w. Men se yon viris ke w pran e ki la ofireyamezi ki rete nan sistèm ou, ki ba ou l. Men li gen de kondisyon pou ke li pouse. Si w vrèman strese, li fasil pou l pete nan bouch ou. Si tanperati lan chanje, ok, tankou m fèk sot nan ekstrèm fwa la, m antre nan ekstrèm cho, oh my God, li fasil pou genyen l. Men pi gwo bagay la se strès ki pèmèt ke l manifeste pi rapid, ok, ki pèmèt ke 5 minit li kapab soti. M te jis resevwa yon nouvèl ki pa t fè m byen, ki pa t pote m byen, ki rann mwen strese dan limedya. M pran nouvèl la bò 8 è di swa, m al dòmi l te nan 10 è edmi. Pandan m leve bò 2 è, 3 è di maten, m santi bouch m ap pike m. M kouri al pase yon ti myèl sou li yè swa, epi lè m leve maten an, mwen jwenn li konsa. Donk li pa kontinye anfle, men m pa t tann, m pa t tann 5, 6 è de tan apre nouvèl lan pou l te manifeste. Donk se sa k fè m di nou se yon bagay ki lye avèk strès pou l manifeste. Donk sèt li nan san w. Eva, si w kraze vit machin nan, m ap wonfle w wi. Faites attention. Donk mes amours, nou pral lakay. Moun nan manje deja wi timoun, men l ap repran ankò. M ap montre w. L ap repran manje ankò. M ap fè moun pou ou. That's enough. Vin pran pwa. Mwen gentan lakay. Jan m te moutre nou an, m gentan lage bèbèt. Kounye a m pral manje. M ap gade kèk bèl vlog sou chanèl lan ke m ap envite w al gade. M pa moutre nou kote mwen sot mete bonbon an nan fou. M gentan rive, m gentan prepare plato, m mete bonbon an nan fou. Lè yo sot nan fou, m ap montre nou. Ou menm ki Ozetazini ki ta renmen manje yon bon bonbon siwo, kontakte Chèf Èv. L ap prepare l, l ap voye l pou ou san pwoblèm, mes amours. Gade manje sa. Men manje pa m nan. M pral manje yon ti bagay. Nou konnen e zo fi renmen manje. Sa e zo. Ok. Se te fèt manman m wi. Mwen konnen. So nou pral manje ansanm mes amours. Men mwen k ap di nou, manje sa tèlman bon. Gade depi sou figi l nou wè l bon. Gade yon sòs pwa. Gade. Ale mezanmi. Gen moun ki renmen fè sòs pwa kongo ki mete sik. Mwen menm mari m pa renmen lè m met sik ladan li di aske se konsa pou l manje l, pou l pran gou pwa. Mwen menm e sa k fè m mete ti joumou a kawòt mwen pou m ka jwenn ti gou dous lan piske li pa renmen sik. Ok. Donk mes amours, m panse se la m ap fini ansanm avèk vlog la jodi a. Ok mes amours. E la m ap fini avèk vlog la. Mwen di w mèsi paske w te gade videyo a. M swete jwenn ou yon lòt fwa pou yon lòt bèl vlog ankò. Pa bliye abòne sou chanèl la, fè yon pase sou li gen anpil bèl videyo, anpil bèl konsèy ke w kapab enjoy. Dakò mes amours, n ap manje epi n ap enjoy nou ansanm nan videyo nou ankò. Mwah! Bye bye mes amours, à la prochaine. M pral chèche bèbèt yon lòt moman, kòm nou te gentan wè lè m al mennen l, m pa bezwen al chèche l ansanm avèk nou, donk m ap tou fini vlog lan la. Ok? Mwah! Bye bye tout moun.